Sa se grav pou ap gade madanm ou pou l rive nan yon pozisyon kote ke l pa gen fyète pou l pale de ou. M pa konn sa ti ti legal ap panse, paske lanmou mennen w kote l vle an. Men m pral di yon bagay ki make m nan swa nan deklarasyon Fednaelle la. Gadou TV. Resamman Ti Fred ale nan yon show koke Ti Fred klè li di li pa enpòtan pou l nan byen avèk mari on moun ke l se manadjè l. Inik moun ke Ti Fred Ti Fred li te manadjè se Fednaelle. E tout moun konnen ke Ti Fredly avèk Ti Legal pa gen amitye. Paske e pawòl lan toujou pale ke Ti Fred se mennaj Fednaelle. E Fednaelle pa ekate posiblite ke bagay sa gon verite ladann. Se yon bagay m ap pale la lontan. E l klè ladann nan sa l di nou se gras a Fredly ki fè l ki vin fè l vin latè pwomiz, ki fè l vin Etazini.